Monchè baz pam sak pase menm? Tout bagay anfòm? Menm si w ta pran du tan kòmsi pou w ta li mesaj sa, e mwen absoliman jwenn repons avèk youn nan resèt ou yo ki gen rapò avèk sitwon avèk 9 egwi a. Answit, sa gen pou rapò avèk moun granmoun nan revo w la. Mwen fè sa, sa mache. Tou de mache. M fè youn aprè lòt. Tou de mache sou moun nan monchè, moun nan te kòmsi te kouri dezète, se kouri l pa ka viv san mwen, l ap mande egzakteman pou m kouri ta rantre Sendomeng paske Sendomeng ke l ap viv ansanm ak yon pitit mwen menm. Mwen te tou zado menm, tout bagay vin sètòp. Mwen okontrè l ap mande m pou m kapab vin jwenn li. Kounye a la menm poko gen lajan, poko gen lajan. M panse ke mwen m poko gen lajan non. Mwen m sètènman mwen menm m chwazi egzakteman fò m rekonpanse w kanmenm yon jou. Konprann? Kanmenm fò m rekonpanse w. Sa m pa jwe a sa e m trè rekonesan paske sa se alèd de konesans ke w genyen ke w pataje konesans sa m pran yo epi m itilize yo tou. Epi tou mwen se marasa tou men ba yo tou nan mwen. Gen kèk bagay kòmsi m santi ke m te ka fè yo, men m pa t konnen yo menm lè m fè yo, yo mache. Ok baz. M panse ke m se Ricardo menm. N ap pale. Menm resèt egzakteman, sa di kole sere a m fè tou monchè, yo mache menm. Men sof ke gon resèt mwen enterese avè l, se resèt bagay domine pou domine yon moun nan, ou konprann? Pou m ka jwenn pòt. E m ouvè pòt yo, m fin domine moun mwen ka domine, m ouvè pòt m dwe jwenn yo. Sa mache, ah monchè, m ap fè de gwo jès ansanm avè w. Paske si sa egzakteman mache, m p ap di si non, paske bagay la se yon kwayans e m kwè ke l ap mache. Konprann? L ap mache epi mwen menm m ap jere w nan tout legalite. Dakò? Monchè, w ap fè yon bon travay nan yon sèten sans, konprann? Anpil bagay ki ta dwe kraze pa dwe kraze, men sèlman sa m t ap tou konseye moun yo pa itilize l mal pou lòt moun. Men depi moun nan e moun ou ye, ou vle l tout bon vre, ou ka itilize l, yeah. Ok. Bye bye à la prochaine. M panse apre audio sa n ap jwenn yon video pita kanmenm. Ok bye bye. Se konsa nou sèvi nou menm. Yon temwanyaj, yon resèt. M fè 5 mwa m pa jwenn temwanyaj, m ap fè 5 mwa m p ap lage video. Ok bye bye à la prochaine.